fè yon ti pale, ann fè yon ti pale, yon ti pale, yon ti pale. Sa gen la, sa gen la, sa gen la, sa k di, sa k cho. Ann fè yon ti pale. Pataje live sa men. M pral di yon ti pale. M pral bay opinyon pa m sou koze Carel la. You know, kèt bab yo blanch. Ann fè yon ti pale. Mwen anpil nan moun etone pou ki rezon paske Carel kouche avèk sèvant li. Bon m pa konprann nan, depi nan tan lontan antikite nou gon jan nou anplwaye depi se domestik oubyen depi se sèvant. Kòmsi m ta di w moun sa yo se chen yo ye, tankou moun sa pa gen san k ap sikile nan venn li, tankou moun sa l pa gen feeling, li pa gen sansasyon, se pa yon imen li ye. Paske se yon big deal, oh my God, mon fils a sorti avec le servante, mon fils a couché avec les domestiques, la, oh, n'importe quoi. Bon, ok. Granted, I mean, nan lavi pa gen pèsòn moun ki perfect. Erè pa m, erè pa w, erè pa m gen dwa diferan avèk erè pa w, erè pa w gen dwa diferan avèk erè pa lòt lan. But, lesansyèl, chak moun gon grenn zanno ka òfèv. Ki vle di chak moun gon bagay mal ke yo fè nan vi a. Alò, sa k fin fè l parèt, e paske nou tout ke imen. Ou ka mèt, ou mèt pataje live la wi, paske se yon bagay n ap pale la ki byen enpòtan. E paske nou tout imen, lè youn fè erè, lòt lan bliye ke li menm li gen, li gen yon, li gen yon kote, li gen yon mayo sal lakay li, li bliye sa. Nou tou prè pou n fokis sou erè pa yon lòt. Nou tou prè pou n fokis sou yon bagay ki mal ke yon lòt fè. Men ou menm, si sèlman lè limyè a te klate sou ou, pou w te wè valè bagay mal ke w fè, valè vye tenten ke w fè nan fènwa ki pa janm soti deyò. E sa fè nou toujou prè pafwa. Nou toujou panse, nou vle fè moun, fè moun kwè ke se sen nou ye. Tankou nou pa janm fè mal. Pase m wè nou tout vle la pou nou sòti yon bo avèk yon bò Carel. Ok, granted. Mwen menm, m pa di ke Carel gen rezon pou sa l ke l fè a. Paske pou moun ke l ye an, e pou egzanp ke l ye a pou lajenès, ki vle di gen yon fason misye te ka fè bagay la yon ti jan. But then again, dans le cas humain, se imen ke nou ye, e nou tout la pou nou fè erè. Nou konprann sa k pase an? Donk mwen pa fin dakò jan ke moun yo kouri avèk zòrèy Carel lan. Lapenn yon gason se pou tout gason, menm jan yo di ke lapenn yon fanm se pou tout fanm. Wi, se byen de menm. Ok, yon bòn k ap travay lakay nou, ke nou pa anpil fwa nou pa bay enpòtans, ke nou pran pou yon chen. Pafwa chen lakay nou gen plis valè ke yon bòn k ap travay lakay nou. Paske moun sa a, li se premye moun ki leve nan kabann li, swadizan tout domestik yo, ki ke nou pa bay ankenn valè, sitou moun ki gen lajan Ayiti yo, moun ki zuzi Ayiti yo, pa bay moun sa yo ankenn valè. Men pandansetan, yon moun k ap lave slip sal ou, yon moun k ap lave rad sal ou, yon moun k ap fè manje pou mari ou, ke gen anpil nan nou menm, limena Ayiti, zuzu, grenn, e zong a woze, djòl a woze, zong a kitèt, ki pa menm konn fè manje, men ki pa konn kòman pou nou bouyi yon bannann, e ke se yon bòn ki pou fè l pou nou, men se pou menm bòn sa tou pafwa nou toujou lè nou andyable pou nou pase ray nou sou bòn sa, tankou bòn nan se yon chen ke l ye, tankou bòn nan pa gen fanmi, tankou bòn nan pa gen sesi, paske lamizè oubyen sa l ap andire nan vi prive li vin rann li kont ke l vin toube lakay ou pou l ap travay avè w, ki fè w santi ke ou siperyè pase l, ki fè w santi ke paske w an mezi pou w di je suis, je cela ba li menm li pa t gen chans pou l al lekòl, ki fè nou pa bay ankenn bòn lakay nou, domestik lakay nou valè. Nou pa ba yo valè. Paske m wè anpil moun etone paske rezon Gaël, Carel kòm Carel, yon nonm, yon nonm ki trè popilè, yon nonm ki bon nan sa ke l ap fè nan travay li, arive kouche a yon bòn. A kiyès li kouche ankò? Yon bòn! Se sa k pi pwoblèm nan. Oh, yon bòn wi, kèl derespektan. Yo, poukisa nou toujou gen tandans anplwaye, tankou bòn yo pa gen, bòn yo gen plas yo nan sosyete a tou. Lè w soti w al travay, w al okipe sesi, w al fè sela ba, menm si w peye, ki ka, dayè pou nou gen kòb pou ta peye yon bòn vre, si se pa sikonstans lavi? Di m non, èske w gen lajan pou peye yon moun k ap travay avè w, k ap bale kay ou, k ap pase twal mouye, k ap fè manje maten, k ap al chache timoun lekòl, k ap lave veso, k ap fè sesi? Ki kalite lajan w gen? Ou wè, ou pa wè moun bò isi Ozetazini ki pran bòn lakay yo, se moun ki posede milyon? Se moun ki posede milyon? Konbyen kòb ou pral peye yon ti malerèz 200 dola, 200, 400 dola le mwa pou l ka pran tout tèt fè mal ou? Menm lè w pase yon move nan moman nan lari a, se li menm ki ale, se sou li pou al rebondi. Menm lè ou sot fè yon move san la, se sou li pou al rebondi, tankou moun sa pa gen vi. Tankou l pa gen vi, tankou se pa moun li ye. Mezanmi, li lè li tan pou nou gen yon ti pitye pou moun sa yo. Fò li lè li tan pou nou gen yon ti pitye pou moun sa yo, paske moun sa yo se moun yo te. But now, Carel, M p ap fin di ke sa w fè a li bon, paske imajine w, yon moun ki vin travay lakay ou, se yon moun ki gen pwoblèm deja, ki chaje pwoblèm deja. E èske w ap kanpe pou li? Li an, se pa pake, èske w p ap pake ti mare l tankou anpil nan yo menm konn fè pafwa Ayiti, yo fin kouche avèk moun nan, moun nan ansent, epi madanm nan pete koken, yo pran l, yo pimpe l bak kote yo te ranmase l la avèk tout lamizè, avèk tout timoun nan. Pafwa, menm okipe yo pa okipe timoun nan. M ta, si se pa nan le, si se pa ka sa ke l ye, kisa w pral fè pou bann san si se vre, mwen m pa kwè se vre ke l fè l. Kisa w pral fè pou li? Èske w ap okipe l avèk tout pitit lan? Èske se pa yon moun ki pral pase rèk mizè? Èske se pa yon moun ki pral ajoute plis mizè sou mizè l ke l gen deja? You know? Se petèt m t ap dòmi deyò a. Mwen menm sa m te vle fè nou konprann. Sispann! Sispann maltrete yon moun k ap travay lakay nou. Pafwa nou pran menm ti zanmi, fanmi lakay nou. E vle di, m konnen se pa sa l ye vrèman vre non, paske n ap pale de Carel yo di ki annafè, ki te ki avèk bòn li. Mwen menm sa ki fè m estomake se jan moun yo ap pale paske se yon bòn. Bòn nan se pa yon chyen ke l ye. Bòn nan se yon imen tankou mwen menm, tankou ou menm, tankou nou tout. Ou konprann? Epi anpil nan nou menm tou ki m wè k ap kouri dèyè Garnel, dèyè Carel, nou bliye pafwa gon seri de bèl ti grenn negrès, bèl ti grenn fanm nwa, byen anfòm, bèl ti grimèl, cheve siwo, sitou sa k soti andeyò yo, ki vin fè bòn lakay nou. Ti medam yo tèlman anfòm, pafwa I'm sorry li gen dwa plis anfòm ke pwòp madanm ou. Li gen dwa pa nan pwòpte menm jan avèk madanm ou, men pafwa medam yo, ti bòn yo konn anfòm. Yo konn anfòm, yo konn anfòm, yo anfòm, yo anfòm, yo anfòm, yo anfòm. Donk, pa vin pran pòz ke nou menm, anpil nan nou menm pa t konn fè l tou. Anpil nan nou menm gwo zotobre, gwo chèf, gwo sesi, pa fè l an kachèt. Yon sèl bagay ki fè, nou bay bòn nan brèk presyon, nou di bòn nan si l pale n ap tiye l. Men, jounen jodi an la, bab kamarad nou pran dife. Nou menm se mete bab pa nou a la pran. Paske m konnen gen anpil nan nou menm lè ti bòn yo vini avèk ti bout anba yo byen won konsa. Nou pa ka refize gade yo. Je nou pa ka sispann fèmen sou yo. E yon sèl bagay nou di, ey gade ou konn sa k pase. Si w wè w fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Non sèlman papa ap kouche bòn nan, pitit papa a ap kouche bòn nan tou. Wi, bòn yo viktim, podyab yo pa ka pale. Sèlman si bòn te gen lalwa pou te pale, te gen yon moun ki te kanpe pou yo. Ou kwè valè kadejak oubyen valè abize abize bòn bann te ka di. E anpil fwa menm nèg sa yo jounen jodi an la tou k ap pale en en de Garel lan. Ou kwè yo tout tou yo tou. Nou konn fè l mesye. Nou konn fè l. Paske ti bòn yo, menm si w tande a yo pa bon pou yo, but yo anfòm. Ti bòn yo se yon seri de moun, kòman yo di sa, òganik. Paske yo trè natirèl, pafwa menm pèmanant yo pa gen nan cheve yo, men yo trè anfòm. Yo trè anfòm sa l ye, men malgre l ap pase mizè, men li pran swen ti kò li. Ke madanm ou menm pa gen tan pou sa, paske madanm ou se yon sèl bagay li pwòp se chita bouyi zen. Eh Maggie, tu n'as rien remarqué ce qui se passe sur la route de Delmas aujourd'hui? Se zuzu sèlman madanm ou konn fè. Ti madanm sa li menm non sèlman l konnen fò l cheve l mete ti lwil maskreti l nan tèt li, fò l grese ti kò li, fò l benyen ti kò li paske li pa gen anyen a ofri sòf ke ti tèt pa li, li oblije pran swen ti kò li. Madanm ou menm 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 kisa l konn fè? An tout fason, bòn yo, bòn yo, those bòn they winning. Paske yo konn fè manje, yo konn pase, yo konn lave, yo konn lave kilòt, yo konn fè sesi, yo konn pa gon bagay yo pa ka fè. Ou menm madanm ou kisa l ka fè? Kisa madanm ou ka fè? Madanm ou sèlman la pou l imilye bòn nan. Pou l rale tèt bòn nan, fè bòn nan wont, fè bòn nan feel like tankou se pa yon moun li ye. Moun sa yo pafwa se pa Bondye ki ansanm avè yo. Nan koze Ayiti sa, lè w wè limena gran chire Ayiti sa yo fin pran yon bòn vin travay ansanm avèk yo. Mizè yo fè bòn sa pase. Mizè yo fè l pase. Sitou ke si w remake, bòn sa se mari yo ki te chwazi bòn sa. Epi bòn nan pi anfòm pase. Ti bit patat bòn nan pi byen kanpe ke ti bit patat pa yo. Bouda bòn nan pi won ke bouda pa yo. Epi bouda bòn, bòn yo gon seri de ti bòn nwa. Ti kò yo nwa, ti po yo ko. M pap di nou manti. Manman m te ba nou bòn Ayiti tou. M te gen bòn. Bòn yo anfòm mesye. Gen bòn, bòn yo anfòm mesye. Mesye, bòn yo anfòm. E anpil nan nou menm pafwa, paran nou pa konn ap poze nou kesyon, poukisa ke bòn nan toujou ba w pi gwo plat manje a? Paran w pa konn poze w kesyon sa a? E m pa konprann non ti Pyè. Joseph, tu n'as pas remarqué que le servante a l'habitude de servir notre garçon le plus gros plat ke m pa ka konprann. Hein? Pafwa, ti sè a konn ap di, eh, m pa ka konprann bòn nan avèk Jorèl menm non, sejousi. Paske m wè bòn nan ap veye kilè Joel ap antre, kilè l ap sòti, epi l make sure Joel manje, li make sure Joel sesi, ee, se pou granmesi? Se pou granmesi? Ti mesye pa vin pran pòz, pa vin kouri avèk garèl la mwen, tanpri silvouplè, bay nèg la chans li, ok, dayè nèg la, m kwè m byen si e sèten ke li rekonèt ke se yon erè ke l fè, ok, Garèl. Ou fè yon erè, e ke se yon gwo erè li ye. M si ke ou gen madanm, ou gen fwaye, ou gen sesi, sa pa t dwe rive jiske la, jiskaske pou al nan yon anafè avèk yon moun k ap travay ansanm avèk ou, ke w ap peye pandan se tan ke se madanm ou la. La a, vrèman vre, baz, sa a, li pa t sipoze rive jiske la. Men pandan se tan, erè se demann lòm. Erè se demann lòm. Nou la pou nou fè erè, nou la pou nou fè yon règ gagòt, nou apre sa pou nou aprann ke li pase. Mwen sa ke m rayi nan lòm pafwa, e paske lòm nan li menm, li toujou prè, sitou lè Ayisyen parèy nou, yo toujou prè pou yo pran pye, mete sou pye w kou, kou yo vin, kou yo dekouvri ke w fè yon bagay ki pa t bon. Yo menm, yo menm tenten sal pa yo, bagay sal pa yo, yo kouvri, yo leve yon pay, yo mete l. Yo leve yon pay, yo mete l. Enben yo pou pa w la, ou menm yo fokis sou li. Tankou ou menm, tankou yo menm se ti sen yo ye. Nan pran ti nasyon sen kon ak ou Ayisyen. Yo pa janm fè anyen ki mal. Lè yo twouve yon moun ki fè yon mal. Jodi an la, yon zen pete sou moun la. Gade, yo kouri sou moun nan, bloup! Tankou moun sa, gade, yo bon pou yo touye l, fou yon tou mete l, paske l peche. Pandan se tan afè pa yo, leve yon wòch mete. Epi sa k touye m nan koze la, nan ap pale de domestik. Pafwa, limena tèlman anraje nan Pòtoprens, y ale jis andeyò kay fanmi ki pa gen mwayen. Y al kay fanmi ki pa gen mwayen, yo bay fanmi an tout fo espwa. Gade, m konnen vrèman vre, Jacqueline, ou pa ka mete ti lala lekòl, ti lala pa al sesi. Gade Jacqueline, m pral mete ti lala lekòl pou ou, m pral ba l lavi miyò pou ou, m pral ba l sesi. Pandansetan, yo pa janm di paran timoun nan si se yon tray yo pral fè l pase. Si se yon mizè ke l pral. Non, non, e pa sa m t ap pale. Bon, nou fè yon ti pale de domestik timoun sa yo. Pafwa timoun sa a, gade, yo pa ba l manje. Yo joure timoun nan. Yo voye dlo frèt sou li nan maten. Se timoun sa k pou leve, pou l prepare manje pou timoun ki pral pou timoun pa yo ki pral lekòl. Timoun sa pa al lekòl. Timoun sa pa manje byen. Timoun nan pa dòmi byen. Nou maltrete timoun nan paske nou fè paran l kwè. Nou fè paran nou kwè, gade si gon limena Pòtoprens, bon zouzoun Pòtoprens k ap gade sa k ap, nou fè paran timoun nan kwè ke nou pral ba l lavi miyò, nou pral mete timoun nan lekòl, nou pral ba l sesi, nou pral sela, nou fè timoun nan pase règ mizè yo. Timoun sa yo pa menm peye yo peye l menm paske nan may ou, ou met nan tèt ou se yon favè ou fè l paske l pa gen kote pou l dòmi nan andeyò ou vin pran l ou mennen l lavil. Bon pito te kite timoun nan ap manje règ ti patat li avèk lam veritab avèk paran l, tou pou vin fè l pase kalkochenn timoun nan. Timoun sa yo konn mande lamò wi. Timoun sa yo gran gran jipon, gran yaya, ale Ayiti, al pran nan men paran, fè paran timoun nan kwè. Pandan se tan timoun pa w lekòl, ou make sure timoun sa gade, timoun pa w ap manje cornflakes a lèt paske se sa ki pi enpòtan Ayiti. Ap manje makaroni yo gratine chak dimanch. Epi nou menm timoun ki an k ap travay ansanm avèk swadizan se ti kou, se ti nyès ou, ti neve w. Nou ba yo graten chodyè pou yo manje. Nou ba yo graten chodyè pou yo manje. Kisa w rele limena? Enben limena sa yo se yon seri de limena swadizan yo jwenn yon dyaspora. Yo jwenn yon nèg ki leve yo atè k ap okipe yo, jwenn yon barakou k ap okipe yo, k ap ba yo sa yo bezwen. Limena sa chita anndan yon kay, li p ap leve lou, l p ap leve lejè. Menm kilòt li pafwa l p ap lave, fò l jwenn yon bòn ki pou lave l pou li. Fò l jwenn yon bòn pou ki lave l pou li paske sa k pase zong li tèlman long e zong li gen twòp kitèks ladan li, li pa ka mete l nan dlo. Ou konprann sa m ap di w lan? Li pa ka lave paske zong li toujou pwòp, menm manje l pa. Kounye a la, li rann kont ke pafwa yo konn chip wi. Yo pa vle peye. Tan pou y al peye, al andeyò, al kay fanmi yo, di yo pitit, a ba yo bon pou mwen wi, kòmè an, e kouzin mwen, gade ba yo tèlman bon pou mwen kounye a la, gade, m pa ka kite w ap soufri avèk ti lèlèn, ou mèt ban m ti lèlèn, m pral leve ti lèlèn pou ou, m pral mennen ti lèlèn lekòl. Pafwa nou menm paran yo ki andeyò, lè w wè e fanmi an vini. Pafwa, sitou, youn nan bagay pou nou pa fè paran andeyò lè nou pral wè timoun nou lavil konsa, ke pa di yo kilè n ap vini. Pa di yo kilè n ap vini paske lè nou di yo kilè n ap vini, yo make sure yo achte yon ti wòb, yon ti wòb 3 uityèm down anba lavil la pou ti Lèlèn. Yo make sure yo pase ti cheve Lèlèn avèk fè. Epi yo mete bèl ti golgogo nan tèt li paske yo konnen paran l ap vini. Oh, papa w gen pou l vini wi. E gade, si w gen malè di kisa nou fè w anndan kay la, gade, n ap benyen w anba baton lè papa w ale. Timoun nan pa ka pale vre. Li pa ka pale vre, pafwa fò nou al fè enspeksyon pou n konnen kijan ke timoun nou yo ap boule anba men limena Pòtoprens. Yes! Mwen menm tan m ta malere anba Ayiti, m ta al bay limena Pòtoprens, whatever, kouzen, tonton, frè, sè, okipe pitit mwen, m ta pito manje bout rèd patat avèk pen ansanm avèk yo. Paske nou menm limena Pòtoprens sa yo, nou twò pa bon dans ce point. Nou pa kyè vre. konn fè manje. E sa fè anpil sou, depi souvan, nèg yo pafwa, anpil fwa medam, lè w wè mari nou chita lè ap plede pran plezi nan bòn yo, e paske nou kite bòn yo fè twòp travay pou mari nou. Ou pa ka di ou se yon fanm marye, ou gen mari w, esklip mari w, esklip mari w, se ou k pou klin sa nan men w. Ou p ap travay. Nèg la se gwose si l ye gwose l al ba l make sure l mèble yon kay ba ou. Li plen kay la mèb. Ou p ap travay, ou p ap sesi. Yon sèl bagay, chéri, comment était la journée? Chéri, j'ai pensé à toi, oui, toute la journée. Qu'est-ce que tu fais dans la maison, toi? Rele ti mamoun, pale de tout sa k pase, de tout et de rien. Ou kite se bòn k ap lave slip mari w, ou kite se bòn k ap fè peti dejene pou mari w, ou kite se bòn k ap fè tout bagay pou mari w, se tou nòmal gon yon jou k ap rive. Bòn nan ap di gade yon tenten mesye pou 300, 400 dola sa a, moun madanm sa ap peye m 4 mwa la pou m fè tout bagay sa yo. On lè l ap pike dèyè l anba pou mari l, pou mari w pran jòf. E pafwa se nou menm ki lakoz. M ka konprann ti lesiv, lòt ti bagay, ti dra nou kite bòn nan lave. Men chemizèt mari w, en, esklip mari w, ti espageti, ti ji olè mari w, poukisa se yon bòn pou ki ap fè l? En? Slip mari w, poukisa se yon bòn pou ki lave l? Qu'est-ce que tu fais dans la maison, toi? Tu ne travailles pas? Vous n'avez rien à faire, ma chère. Il faut prendre soin de ton mari. Oh oh. Ton mari a laissé la maison depuis le matin, il est allé au travail pour chercher la vie pour toi et pour les enfants. Men omwen, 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 omwen ou ka di cheri, men ti manje m te prepare pou nou, pou ou cheri. Cheri, m te gentan lave ti chemizèt yo, m pake yo, m mete yo nan tiwa pou ou. Vire tounen, bòn nan, lave veso. Bòn nan, lave kay la. Bòn nan, pou konbyen kòb? Pou 400 dola le mwa. Mais ça ne se fait pas. E sa m di w la wi, Diana, manje mari w se ou k pou fè l. Pouki ou pral kite kòn vant ou, kòn vant mari w nan men bòn? Ou pa vin rann kont ke bòn nan gen plis valè pase w kòm madan marye anndan lakay ou, nan pwòp lakay ou bòn nan gen plis valè pase w. Paske si yon jou bòn sa pa la, mari w soufri. Si bòn nan pa la, mari w soufri. Il est de même tou pou yon mesye tou ki gen madanm ou ansanm avè w, ki gen jeran lakay ou. Ou kite se jeran pou al pran mari w rad lakay ou. Se jeran pou mennen madanm ou sòti. Se jeran pou mennen l nan makèt. On lè, on lè paske w pa janm gen tan. On lè jeran sa a, madanm ou ap mande l regleman wi. Wi, on lè l ap mande l regleman paske ou, il faut avoir du temps pour ta femme et ou ton mari. Fò w gen tan pou mari w, fò w gen tan pou madanm ou. Oh oh. Epi vire tounen, lè y ap pale de bòn yo, ah, ti bòn nan, ti bòn nan k lakay la wi. Epi e kòmsi bòn nan e kòm, se tankou jak bon, pa mande Bondye yo gon konvèsasyon y ap fè epi bòn nan ta pase, gade yo fèmen bouch yo. Ou pa wè y ap pale, retire kò w la non. Men kòman? Bòn nan pa yon ti bèt. Bòn nan gen san menm jan avè w. Bòn nan se yon imen li ye menm jan avè w. Sa ka rive ke w nan yon pozisyon kote ke e ou nan tèt li, se ou k ka posede, se ou k ka sesi, ou k ka sela ki fè ke l oblije koube devan w pou l ap fè tout vye travay sal ou pou yon ti ponyen lajan. Men se yon moun li ye. Se yon imen menm jan avè w li ye. Pou n retounen bak sou koze Carel lan, pa gade l kòmsi m ta di, oh my God, Carel kouche avèk yon bòn. Madan marye, al gade tèt nan glas pou wè si wè bòn ki gen lakay w la pa pi bèl fanm pase w. Non sèlman li pi bèl fanm pase w, epi l pis fanm pase w. Paske l gen nan men l. Paske li gen sekrè vant mari l nan men w, nan men l. So, ti enpòtans ou panse w genyen an, se ke se paske se ou menm mari w chwazi. Lè l bezwen sòti, li sòti ansanm avè w. Li kouche dèyè do w tout lasent jounen, men pafwa, si w te konn valè feeling, feeling mari w pran nan ti bòn ou wè ki lakay ou a pitit mwen, ou ta ranje koze w. Ou te ka menm di cheri, ou konn sa k pase? M deside pou m fanm kay mwen kounya la. M deside travay yo mwen pou paske m pap travay, pa gen rezon pou al chache bòn pou met lakay la, ban m fout fè travay yo. Paske si w al travay al chache lavi mwen, m pap fè anyen, m sipoze fè travay lakay la. Nou twò dolote madam. Nou twò zuzu mwen men. Omwen si m te wè w gon bagay w t ap fè, gen ladan yo, granted gen fanm Ayiti ki travay, ki kosi sesi, ki se entèlektyèl, ki se sesi, ki travay, mari yo travay, mari yo travay, sa, nan pwen sa m ka konprann. Men gen nan nou menm, majorite nan men, paske nèg ayisyen Ayiti yo ki gen nan men yo, anpil fwa yo pa kyè si nèg la pa travay. Nèg Ayiti nan men yo, nèg ki k ap manyen grenn bak nan men l lan, li chèche yon bèl grenn fanm ni, li mete anndan kay la pou fè bèbè li, lè l ap sòti, l sòti, li pa kyè si fanm sa pa travay. Men an menm tan tou medam, Medam, gade otou de twa, tande. Gade otou de twa. Paske sa k rive Carel lan la, m pa pral di se fòt madan Carel, m pa pral di se fòt sesi, se pase. Sa te ka rive kenenpòt nèg. Kenenpòt nèg, paske ban m di w byen, la chair est faible. Paske rezistans ke m gen dwa genyen, Ti Pyè gen dwa pa genyen l. Ti Joel gen dwa. Paske, nou gen bòn ki konn fè espre, y ap lage vye bagay atè a pandan yo wè mèt la ap vini epi yo pike tèt li. Moun nan konnen l gon ti bout mouda byen mate, li pike tèt li byen tèt anba devan mèt la. Moun nan se yon gason l ye, se yon imen l ye. Anvan wè pou nèg sa panse pou l di kèt m gen madanm mesye, bagay sa m pa ka sipoze fè l mesye. Oubyen pou l ta kouri mete. Tantasyon gentan lage l atè. Gen nèg ki strong, men se pa tout nèg ki strong. Gen nèg k ap kouri pase pa devan kite, ah machè konn sa k pase? Ou vin bò isi a la se travay mwen vin peye w pou travay, m pa vin fè w voye ba w pou cho la. Yo gon seri de ti bout jip 3 ityèm yo konn ap mete menm. Ti bout jip yo ra mouda. Sitou lè madanm nan pa la. Depi w tande madanm nan pa la oubyen manman m pa la, papa m pa la, bòn nan pran kay la paske rezon, li konnen l gon bèl ti bout dada, li gon bèl ti kò, se malerèz li malerèz sèlman, men l pote. Ha! Li pote! Ti bout jip 3 ityèm sa yo, ti bout jip kolongèt manman sa yo al pran an, yo mete yo pitit mwen gade. Fò pitit madanm nan ta vrèman gen gason nan gason pou l pa tonbe. E koze serye wi. Fò pitit madanm nan ta gen gason nan gason pou l pa tonbe wi. Bon, gon seri de ti bòn menm papa. Sa k fè elemantè 2, sa k fè mwayen 2, gen ki fè sizyèm. Ki pa tèlman fin egare nèt. Ou pa konn wè bòn k ap pale fransè avèk mèt kay la? Madame, qu'est-ce que tu vas manger ce matin, madame? Paske gen yon seri de madan marye Ayiti ki tèlman zuzu, yo tyen aske menm bòn lakay yo pou bòn yo pale fransè. Bon, ou imajine w pou bòn sa gen ti fransè lakay li, pou l gen yon bèl ti koulè nwa, kayimit, oubyen yon bèl ti grimèl, oubyen yon bèl ti cheve krepi, whatever jan yo rele l lan. Epi l ap ba w ti fransè met sou li ankò, avèk ti zye dou. Hey! Dou. Epi pafwa tou, bòn nan li menm nan sèlman sa. An nou pale de bòn, timoun. Bòn nan konn ap pran nòt de jan madan marye a ap trete mari a, ap trete mari a wi. Pafwa ou konn sipriz, n ap di kijan bòn nan fè pran mari nèg la, fanm nan nan men li. Se gade l gade l wè tout sa nèg la gen bezwen. Madanm nan pa janm ba li l non. Tankou cheri kòman jounen an te ye? Cheri m konnen w fatige. Li gade l wè se yon sèl vèb madanm nan konjige avèk mari a. Chéri, quand est-ce qu'on va sortir? Chéri, tu te souviens la fête que nous avions. Se sa sèlman. Cheri, kote kòb ou te pwomèt mwen an cheri? Ou konnen fò m poko voye kòb pou papa m andeyò. Se sèl vèb sa li wè madanm nan konjige avèk mari a. Men lòske mari a gon ti, pafwa nèg la konn sot travay li pase yon move jounen o travay. Madan marye a pa fè travay li vre, li kite se bòn nan pou fè tout bagay la. Bòn nan bèl fanm, li byen kanpe epi djòl li dous. Hein? Djòl bòn nan dous. Djòl madan marye a pa dous. Madan marye, m pa di e yon bòn gen rezon pou l pran mari w nan men w non. Men pa bay yon bòn rezon ase pou l pran mari w nan men w. Pase anpil fwa se pa bòn yo k al chache mari a. Pa bòn nan k al chache mari a anpil fwa. Anpil fwa se nou menm ki pouse mari an al tcheke bòn nan. Yes. Yo konnen m wi nèg Lagonav, m konnen byen, je suis fier d'être Gonavien, se sa m ye, se Gonavyen m ye. Yeah, tankou m te di, anpil fwa nou menm madanm marye se nou menm ki fè mari nou al tcheke bòn nan. Paske premyeman, bòn nan l pa gen anyen a pèdi. Ti perèl konn dwa genyen pafwa li konn gen perèl, damn, si madanm nan sispèk m ap nan bagay avèk patwon m ap tou pèdi ti djòb sa. Se ti perèl sa l genyen sèlman. Paske imajine w, nèg la sot travay pafwa, sa k pou fè nèg la kontan, s on ti moso ladousè. Nou menm fanm ayisyèn anpil nan nou menm nou renmen kache ladousè nou pou mari nou. Nou vle fò nèg la toutan pou l ap sipriye pou l ba w ti ladousè. Men pandansetan lè nèg la ap ba w kach lan, ou pa gen pwoblèm avèk sa. Men pou ba l ladousè a s on pwoblèm. M pa ka konprann anpil fanm ayisyèn toutan mari yo toujou ap goumen avè yo sou kabann. Pou ki rezon? Ap goumen avè w. Bagay nèg la se pou li li ye. Ou gen moman ou gen dwa fatige, nèg la konprann, men nèg la pa ka vin tcheke w jodi a, m fatige wi cheri, demen si Dye vin tcheke w, tèt m ap fè m mal wi cheri, demen si Dye vle m gen règ mwen wi cheri. Chak bagay, chak semèn ou vin ou gon ba nèg la yon pwoblèm. Pandansetan, ou gon bòn lakay ou men lajè fèy m boun. Kounye a ou kite tou vid, kounye a ou kite tou vid ou pa vle bay nèg la, kounye a ou gon bòn lakay ou ki trè anfòm pase sa m pa konnen. E ou pa vle bay nèg la, kounye a ou pa konnen yon lè nèg la ka pèdi de kwa zandre li. Bòn nan menm li pa konn tande lè mari ap di men cheri kòman nan sa fè deja 2 ou 3 semèn depi qu'on s'est pas couché ensemble. Qu'est-ce que ça veut dire chérie mais je suis ton mari. Bòn nan ap pran ti nòt li tou wi. Li di ah ah gade koze. Ah madanm nan pa kouche avèk mari an. You know, hey! Pase Nan lavi, chak fanm toujou met nan tèt yo, y ap jwenn yon chans yo. Y ap jwenn chans yo nan men yon gason kanmenm. Yo pa konn kote gason ap sòti non. Men, l ap jwenn yon chans li nan men yon gason kanmenm. Chak fanm met bagay sa nan tèt yo yon lè. Y ap jwenn yon gason k ap leve yo atè a. Sa k pou di w bann nan li menm se pa mari w l al panse k pral leve l atè a yon lè. Sa k pou di w nan bann nan pa panse se pa maryaj ou l pral kraze pou mari w leve l atè a yon lè. Chita la, mete bèl rad long. Cheve w ba w sou mouda w, men longè zong ou. Pa fè manje. Pa teke mari w, pa ba l ladousè sou kabann nan. W ap konn jòj. W ap konn jòj. Vin bay bòn chay pote. Non, bay tèt ou chay pote. Ap vin pale la, sesi, sela, ba vire tounen. On sèl bagay ke nou fè. Branche sou telefòn. Depi w wè yo fin manje, vant yo plen, mari yo nan travay. Epi bòn nan gentan fin fè manje pou mari a. Ah mon Dieu je sais pas quoi faire pour le moment là. Je suis vraiment nul là. Oh laisse-moi appeler Carline. Carline! Qu'est-ce que tu fais toi dans la maison? Je suis tout seul dans la maison. Est-ce que tu peux venir me voir? On a des choses à discuter. Ki choz konsa? Manti wi. Petite, hier soir, mon mari m'a acheté un cadeau, c'était un moment admirable. Mon mari m'aime tellement, c'est ceci, c'est ceci, c'est là-bas. Men sa ke w pa konnen, ou konnen ke mari w renmen w, men mari w pa konnen ke kijan w renmen l, paske w derefize ba l sa l renmen. You know, nou chita la, nou panse se zuzu, se pale franse tout lasent jounen, se sa k pral fè mari w pa twonpe w. Medam al Ayiti yo, nou gen sa, nou zuzu anpil wi, sitou lè nou rete nan yon bèl ti kay, nan yon bèl ti katye jeneral, gade nèg la ap gade lajan pou nou, gade. Nou vin tèlman bèl anndan kay la, nou vin tounen yon grenn mango mi. Gade, wa pa papa nou pa, epi nou vin fè nou frekan anpil. Ooh, pa mande Bondye si moun sa te yon zuzu deja, Letènèl. Gade, pafwa, menm fransè yo pa konn pale pafwa. Anpil nan nou menm nou pale fransè non, gade, yo pale fransè pa fòs. Paske, ey, ou konnen anpil fwa lajan fè anpil moun Ayiti vle pale fransè. Yeah, paske depi moun nan gen lajan, ou wè isit nèg nwa, depi yo gen lajan, se yon gwo machin yo kouri al achte. Enben, ou wè moun Ayiti, depi ou wè yo gen lajan, se aparans lan yo vle monte, menm si yo pa t pase yon pakèt tan lekòl. E sa fè anpil fwa yo toujou gen tandans di yon pakèt bann fransè, fransè tèt anba, paske moun nan gen ti kòb, depi l gen ti kòb, li met nan tèt li se fransè k mache avèk kòb, lè l parèt yon kote pou l ka aksepte. Pou l ka aksepte, paske nou toujou gen enpresyon de nou parèt, nou di, bon, e, bonsoir tout le monde, je suis Mackinson, bon, je suis ceci, je suis là, cela bas, l'artiste de ceci, cela bas, parce que tu as de l'argent, ou panse ke yon moun pral gade w diferan. Ah, se pa koze m ap di non, menm si m gen 21 an, 15 an, m konn m te gentan wè kòman nou fonksyone. Mwen menm, m gentan wè kòman peyi a fonksyone. Menm si w wè m pa janm al Ayiti dan yon peryòd de 21 an, mwen, m ap swiv wi. M ap swiv. Antouka. Live, m te vle fè yon ti pale sou koze Carel lan, mwen menm pou m fini, bay nèg la yon chans pou mwen tanpri. Ok, bay nèg la yon chans pou mwen. Sispann pale tenten de nèg lan, sispann pale mal de nèg lan, paske erè sa te ka fèt ke nenpòt moun. Paske gon bòn ou gen lakay ou, tonnè boulèt mwen, ma bòn nan pi fò anfòm ke madanm ou. Men, si w gen respè pou madanm ou, si w gen respè pou madanm ou, anfòm, ou pa dwe gade l. Paske ou deja gen yon moun deja nan men w deja. Epi m twouve l gon, m p ap ba w manti Carel, menm si m ap pale byen pou ou, but m twouve l gon ti mank de respè ladan l tou paske yon bòn ki anndan lakay ou, anba bouch madanm ou, pa t gen rezon pou sa vre patwon. I mean, hey, hey, m ka konprann wi, men pa t gen rezon ou te ka fè yon jan pou jere sitiyasyon an paske bòn nan se anba bouch anpil. Pafwa, ou wè bòn sa yo kounya la, lè w ap kòmanse fin kouche avèk mari fi an konsa, gade, fi an vin pa gen okenn respè devan bòn nan ankò. Bòn nan vin rive yon pwen, e yo gon jan yo twaze, yo kòmanse, depi w wè, ey, mesye, madan marye, depi w wè bòn nan kòmanse ap gade w, ou wè pafwa ou konn wè, depi w wè ou gen tandans, ou santi l ap gade w, lè w gade w, l gade w, l ba w yon kout je, kado a yon kout je l fè w. M pa ka wè l. Ou mèt kòmanse, ou mèt kòmanse fè envestigasyon. Paske trust me, gon seri de respè tou mesye fòk nou bay madanm nou. Ok? Bòn nan son imen li ye se vre, bòn nan anfòm se vre, bòn nan gen bèl das se vre, ti bit patat li byen kanpe se vre, men sa pa ba w rezon ase si w gen madanm lakay ou pou kouche yon bòn an figi madanm ou la. Paske pa gen anyen ki fèt nan fè nwa ki pap parèt o klète. Gade Samuel Louis, genlè se voye w voye w pou mwen. Ou voye w pou mwen. Yeah, e tankou jan m t ap di a mezanmi, pèsòn, pa gen okenn moun ki perfect, nou tout fè erè pa nou. E mwen pa perfect, ou pa perfect, li pa perfect, yo pa perfect, nou tout pa perfect. E erè pa m, tankou m te di okòmansman, erè pa m gen dwa diferan de erè pa w, erè pa w gen dwa diferan de erè pa lòt lan, erè pa lòt lan gen dwa diferan de nou menm ki di, at the end of the day, nou tout se on pakèt bann pechè. At the end of the day, nou tout se on pakèt bann pa bon. At the end of the day, nou tout se on pakèt bann koupab. Mwen menm, sa ke m pa renmen an, se lè ke yon koupab youn dekouvri pou lòt ki pi koupab pase l lan, prè pou l lage l atè avèk yon kout fizi paske l rekonèt ke l koupab. M pa dakò bagay sa yo, paske pa gen moun ki perfect. Tankou an franse a di, nul n'est perfect. Non, nul n'est parfait. On dit pas perfect en français. Nul n'est parfait. Nul n'est parfait. Je ne suis pas parfait. Toi, tu n'es pas parfait. Nul n'est parfait. Je les foutrais à la porte. Mon mari est la bonne, point barre. Non. Margaret, si w ap mete deyò, w ap mete, non, ou pa ka fè sa, non. Si w pou mete deyò, w ap mete bòn nan deyò. E pa bòn nan, w ap mete mari w deyò dabò. Pafwa, anpil fwa, se bòn, e mesye a konn al chache bòn nan kont, wi. Pafwa, ou konn konbyen fwa bòn nan konn ap sipriye, k ap di, Monsieur Jean, s'il te plaît, laisse-moi tranquille, je suis ici pour travailler, je veux pas perdre mon travail, s'il te plaît. Vous avez une femme déjà, monsieur Pierre, s'il te plaît. Ou konn konbyen fwa bòn ap sipriye nèg Ayiti pou yo pa fè bagay avèk yo? Nèg la di non, si w pa kouche ansanm avè m, m ap revoke w. Ou pa fè sesi, m ap revoke w. Pase bò isi a, wè, e mwen k peye w la, cheri a. E mwen k peye w, wi. E si madanm nan konnen, kisa k pral di? Si w pa pale, kiyès k ap pale? Ou pral di madanm nan sa ou menm? Non, but, non. Enben, ok. Ici, c'est moi qui dirige. Je te dis, c'est ça que je veux. Je veux que tu couches avec moi, tu couches avec moi, c'est tout. Tu veux pas, c'est moi qui a payé. So, w a di m pafwa presyon yo konn di. You know what I'm saying? Pafwa yo konn di. Paske gon seri de bagay ou p ap janm ka konprann si w pa leve Ayiti. Ou konprann sa m ap di w lan? Paske ti bòn yo, domestik yo, yo pase mizè. Yo pase mizè kay madanm wi. Yo pa bezwen konnen se ti fanmi, ti zanmi, ti sesi, ti sela ba. Yo pase mizè vre. E youn nan bagay mwen, youn nan pwoblèm ke m genyen avèk moun sa yo, se paske m gen lenpresyon moun sa yo ki nan pozisyon an, yo pa gen kè. E kòmsi lè moun sa yo pa renmen pou yo konprann lè yon moun nan yon bezwen. Paske pa lefèt ke yon moun vin lakay ou, li vin imilye l lakay ou, li vin chèche yon ti moso travay. Se paske l gentan di w ke lakay pa bon. Sa a se yon malerèz ki kite de twa kat timoun lakay li k ap soufri, ki sèlman ap viv sou de twa grenn dola ke w ap ba li aprè l fin bourike pou ou. Kounye a, nan tèt ke l ap bourike. Dayè, ou wè kote nou sòt? Ou wè yon moun k ap prepare manje pou ou, k ap fè manje pou ou, se yon moun ou ta dwe respekte wi, se yon lanmou, se yon moun ou ta dwe bay plis lanmou wi. Moun k ap lave rad ou, k ap lave kilòt ou madan marye. Ou konn valè sekrè k gen nan bagay sa yo. Ou livre vant ou, ou fin livre vant ou ba yon bòn li ap fè manje pou ou. L ap lave kilòt ou, l ap lave kilòt mari w. Epi w ap derespekte l met sou li. Ou pa konnen si se yon moun a yon kenpòt moman la l ka pete fyèl ou l lage w atè. Ou pa konnen si se yon moun a kenenpòt moman la l ka lage w atè avèk fouk kilòt ou. Kras kilòt ou. Bon ou frekan konsa, ou maledve konsa, epi ou kite menm kilòt ki sot nan, se bòn ou k pou lave w pou w frekan. Menm manje k pral nan vant ou se yon bòn ki pou fè l epi w frekan. Humm. Shit, ala bagay la flou. Sa k pase l la? Yeah, epi w frekan. M ap di w sa, m ap ba w yon ti konsèy. Menm yon nèg ki lakay yon fanm, ki gen madanm ou, avan ou tyen pou derespekte fanm sa, pou w ap di fanm nan yon pakèt betiz, fòk ou make sure manje k ap fèt lan vant ou, se pa fanm nan ki fè l. Paske yon moun ki gen aksè avèk manje k pral nan vant ou, ji ke l ap fè pou ou, kilòt ou l ap lave, eski l ap lave, se yon moun ki gen aksè lavi w nan men l. Se yon moun si l vle l lage w atè jan l vle. So, fè atansyon avèk jan n ap, yon lè n ap moute sou resif, l ap moute sou yon move bòn. Yon bòn lougawou. Salut! Mèsi Margaret, wi se sa wi. Donk, mezanmi, pase m p ap fin pale pou tout madan marye k bò isi yo. Pase madan marye bò isit k ap viv aletranje, akoz de jan peyi sa ye a, nou tout travay. Madan marye travay, mesye marye travay, pa gen pwoblèm. Men moun madan marye Ayiti yo, moun ki Ayiti yo, pa gon eskiz vrèman vre. Paske majorite tan an, se ke se toujou mari an toujou ap travay, epi madanm nan ret lakay. So, si w ret lakay, sa ka rive paske gen nan nou menm ki rete nan gwo gwo chato kay Ayiti, gwo gwo kay Ayiti, trè prezantab, kay la gen dwa pase ou pa yon bèt tou, you know. Ou pa yon bèt. Sa ka rive ke mari w ba w yon bòn. Men fò ta di cheri, ou konn sa k pase? Men travay w ap fè. W ap pase twal mouye, w ap clean kay la, w ap lave veso. But ou wè manje mari m cheri, se mwen ki fè sa. Ou pa responsab manje. Ou ta dwe gen kouraj pou di manje mari m, se mwen ki fè sa. Bon, pou s'il le faut menm, ou wè slip mari m, chemizèt mari m, se mwen ki lave sa. Se mwen ki lave li, mwen ki prepare sa. Apre sa, tout bagay lakay la, se pou ou. Ranje kabann, se pou ou. Lave bathroom, se pou ou. But manje mari m, slip mari m, chemizèt mari m, se mwen menm pou ki lave l. Ou ta dwe gen kouraj pou di bòn nan sa. E toutotan ou pa gen kouraj pou di sa, ou vle fè tilititi tout lasent jounen, paske nou tèlman paresez, nou tèlman renmen lapli, bagay tou prepare, ou kite se bòn k ap fè tout bagay pou ou, epi at the end of the day, li pase men l, li pran mari w, w ap vin di w ap vin mete bòn deyò. Bon, s'il le faut, pafwa, ou pa konn wè gon madan marye ki soti pou moun al mete bòn nan deyò, epi lè l gade l wè e li menm ki deyò, paske mari l gentan hook. Mari a gentan fè yon egzaminasyon ki di, kèt mesye, si m kite bòn nan ale, m pral mouri ak grangou paske, hey, pandan tout 5 an sa madanm nan pa janm fè yon ti, menm yon te l pa bouyi pou mwen yon fwa. Epi w ap vin pale. Louvi, Louvi Charles. W ap pale, gen lè si yo pa soti bèb ou, w ap pale. You know, enben se sa m di w, medam yo anfòm. Epi tou, medam, si nou ta vle, pafwa tou, n ap hire bòn. Pa kite se mari w ki hire bòn nan menn. Paske nèg la li menm, sonje byen, Ayiti gon pakèt bann bèl ti grenn negrès ki dan le bezwen. Ayiti gon pakèt bann ti bèl grenn fanm ki dan le bezwen. Pa kite se nèg la chwazi bòn nan menn. E si w ap chwazi yon bòn, pa chache yon bòn ki twò, ki pi anfòm pase w. Paske pral gen konpetisyon. Paske anpil fwa bòn yo pa abiye, right? Bòn yo pa abiye, yo pa mete sesi paske bòn nan toujou nan yon cho kote ke l ap travay. Men mari w kounye a k ap fèt sè, gad yon bèl ti grenn fanm mesye, m ta renmen wè lè ti fanm sa abiye. Pa mande Bondye yon jou se fèt li pafwa lè w resi ba l yon ti egzeyat. Yo ba l yon ti libète. Epi l ale nan peyi l. Bòn nan al nan peyi l. Se nèg mwen manje yon chiko la mesye, misye benyen chiko a nan tout kò l. Mesye kadè o! Bòn nan al nan peyi l, lè l rive nan peyi l gade, paske l pral nan peyi l, se pa Pòtoprens l ap soti. Li gentan ale l achte ti wòb li, l fè ti cheve li, l fè sesi. Oh! Bòn nan vin gon sèl bèl, mari a pa t janm wè sa. Oh my God, gad ti lala. Kounya ou wè ka madan marye. Ooh, kadè touye m mesye, kadè touye m. Ooh, kadè touye m. Guys, m pral jere kadè men. Kadè, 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 kadè. Kadè sal tout kò l. Avèk. Ooh, vini papi, vini, vini. Come on. Oh my God. Oh, sorry guys. Yeah. Di bonjou. Yeah. Wi, tankou m t ap di an, misye t ap dòmi la, misye ap manje yon chiko men, misye sal tout kò l avèk chiko a men. Ah, monchè, w ap fè m pa soti avè w ankò, wi, baz. Se kòmsa bagay yo ye la men. Yeah man. So, sa m te ka di medam, mesye dam, m pral kite live lan la. M pral kite live lan. But, madan marye, bay moun dò de twa tap tande. Rele sou kò madan marye. Paske, nan kite pou bòn fè tout bagay pou ou a pitit mwen, lè w gade nan vant ou, lè w gade nan lè w, lè w gade nan lè w, w ap wè l 13 è. Yeah, lè w gade nan mont ou, w ap wè l 13 è, paske rezon, done take over. You good? Yeah, so, pou m fini, kèt men, ti nèg la ban m pwoblèm ap fè la. Pou m fini la, talè, an menm tan tou, pandan m ap pale a tou, m ap fè bezwen papa m, wi frè m. I have to take care my little man, because jodi a se jou ke nou pase ansanm. Nou pral pase yon ti twal mouye sou kò misye, paske misye sal tout kò l la. Yeah. So, m pa konn sa pou m di nou ankò, men madan marye sa m te kab di w, lakay ou se lakay ou. Mari w se mari w. Pran kontwòl mari w. Ok, se pa pou san rezon yo di ke nou menm gason, e se tankou yon ti bebe nou ye. E pa pou 100 rezon yo di sa. You know. Bay mawou sa w ap bay, kèlkeswa jan w bay, ke l te fake, ke l te sesi, kèlkeswa jan w manyen tèt mawou, grate tèt mawou, tonnè boule m li konte. Menm si w te bay, ou t ap fè l an ipokrit, li konte. Chérie je t'aime, ou pa ta fè yon ide, ou pa menm min li menm non, li konte. Mawou. So, ou wè kò w lè w kite vid, epi li jwenn yon chat mawon deyò a, yon bèl ti grenn bòl k ap di, Oh! Patwon, ou fre anpil jodi a, wi patwon. Madanm ni pa janm di l li fre. You know? Patwon, ou fre wi. Patwon, kòman travay la te ye patwon? Patwon, jodi a m fè manje w renmen anpil lan. Bagay li ta vle tande nan bouch madanm ni e nan bouch bòn nan l ap tande. Kounye a w pral krimine nèg lan paske l bagay. I mean, li pa bon sa l fè a. Men, m ta poze, m ta, madan marye, m ta renmen w poze tèt ou kesyon, èske w pa gen yon wòl nan sa k pase a? Èske w pa kite twòp twou vid? Èske w pa kite twòp twou vid? Ou konprann sa m ap di w lan? Ou pa ka soti, mari w sot travay li fatige, ou konnen gen yon bòn anndan lakay la, men lajè fay moun, olye pou pase ti tan a madanm, ou pito pran zanmi w al fè, w al fè bannal epi w kite l anndan avèk bòn nan, gen yon seri de bagay se ou menm ki koz yo rive machè. You know? Se ou menm ki koz yo rive. Alò m pa pran pou Carel, e pa pou di se pa bay se pou Carel m ap pran non. But fò nou gon rezon. E pou m fini la tou m pa vle di fè twòp pleonas. Moun yo k ap prede anplwaye k ap vin di konsa ke wi. Oh my God, avèk yon bòn. Kite m di w pafwa, jis paske w konn di tele chichi ou gen ti edikasyon, pafwa, bagay nou bay plis enpòtan kòm gason an. Pafwa, lè nou jwenn yon malerèz, menm si l pa konn li, l pa konn manje. Yes papi, qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce que t'as? Menm si l pa konn li, l pa konn manje. Lè nou jwenn yon ti malerèz ki konn fè manje, ki trè emab. Ou poko janm jwenn yon ti fanm andeyò ki pa konn li, men l tèlman byen edike. Ti fanm nan byen edike. Men l pa konn li non. Li pa menm gen tan pou l te pase yon bon ti tan lekòl. Li byen edike, li konn fè manje, li konn pase, epi l rezonab. Pase anpil fwa nou menm moun limenna Ayiti sa yo ki fè sivil filozofi yo, filozofi nou an konn fè nou frekan. Men lè l fè nou frekan, kounye a de edike w vin edike a, edike a vin pase l tonbe anba pla pye w paske w pa konn kòman pou w pale avèk moun, ou gen twòp degre. Pafwa twòp degre konn fè yon fanm parèt lèd wi. Haa! Twòp degre gon dwa fè yon fanm parèt lèd. W ap wè fanm nan gen tout degre, li gen degre nan sa, li gen degre nan sa, pandansetan l poukont li, li pa ka jwenn yon gason paske li derefize bay gason an yon chans pou gason an gason. Paske l met nan tèt li, je suis trop, oh, je suis ceci, je suis une avocate, oh, si tu veux, tu veux avec moi, ça c'est ton affaire. Non, twòp degre, mwen di sa ankò, I repeat, Twòp degre gon dwa fè yon fanm parèt two stipid, li fè fanm nan parèt two aristokrat, li fè fanm nan parèt twò frekant ki vin fè anpil nèg pè l. Dayè youn nan bagay nou menm gason nou genyen, nou toujou entimide de lè yon fanm gen yon degre pase nou. Pa mande kounye a nan yon fanm ki yon degre pase nou, epi pou fanm nan fè nou santi ke l gen degre a pase nou. Nou pou bagay ka fè yon nèg kouri kite w konsa. Pafwa, Nèg la konn vin veye madanm ni al lekòl, al etidye nès, al etidye doktè. Misye menm pandansetan l ap fè vye travay sal deyò a. Men madanm ni vin doktè pafwa. Nèg la konn met tèt li deyò avan ke madanm ni soti, fè l soti wi. Paske l vin santi ke chalè madanm nan ap ba li a, l pa ka sipòte l ankò wi. Paske twòp degre. Twòp degre. You know what I'm saying? So, medam fò nou fè atansyon pafwa. Ou pral di mesye, je suis Marie Carmelle. J'étudie dans le plus gros, dans le plus grand collège du monde. Je suis une avocate, je suis une infirmière. Comment ça se fait que yon fanm ki soti andeyò, ki pa menm gen sesi, ou konn sa k pase? Fanm andeyò a, li pa gen edikasyon ke w genyen an, li pa gen degre ke w genyen an, men li gen sa k rele savoir vivre. Li gen sa k rele sens de l'humour. Li gen sa k rele kòman, paske, you know, moun andeyò yo, menm si yo pa ka, Bondye pa ka ba w penn san sekou. E pa gwo bagay map di nou an, si nou vle nou mèt pataje sa map di an wi. Moun andeyò pafwa wap wè edikasyon ke yo genyen an li totalman diferan de moun lavil. Paske rezon, moun sa li menm, se chak jou wap wè ti malerèz sa ap leve lap esplike pitit li, pitit gason l, pitit fi li, an lavi an òganik. E pa pou di lap bwose, lap sesi, se laba non, lap di cheri ou konn sak pase, men kòman pou ou pase, ou deja konnen se pitit swayèt ou ye, ou deja konnen son ti malere ou ye, ou deja konnen son ti malerèz ou ye, you know, men kòman ou dwe viv pou aksepte, you know, ou dwe mache sou 13 ou pa pale 14, ou dwe gen sajès, ou dwe gen bonte lakay ou, ou dwe sesi, wap wè timoun ki leve andeyò a, li gon sans ki totalman diferan avèk yon timoun ki leve anba lavil. Ou pral di kòman sa se fè. Pafwa timoun sa tèlman konbyen. Wi, lè w mete l sou tab la, l ap kenbe kiyè l avèk yon jan ou pa ka konprann paske se fanm andeyò li ye. Men pa vin kouri moute sou fanm andeyò a paske l gen anpil kalite ke ou menm vou ki se fanm lavil lan ke ou pa genyen. Ou konprann sa m ap di w lan? Tankou m gen yon sè m, m gen yon gran sè m ki rele Mitazya. Frekan pase l pa gen anyen. Frekan pase l pa genyen. Mitazya te tata Flerival. Men lè w wè Mitazya fè yon manje a legim pou ou pitit mwen, se frekan pou ta frekan. Frekan pou ta frekan pou pa manje l, men frekan pase l pa genyen. Oh, apa tata t anba live mwen la. Say hi, say hi papo. Say hi to your auntie. Yeah, so sa m vle fè nou konprann medam. Met fanm nan fanm nou. Pou fanm andeyò pa pran lanmou. Paske se pa toutan gwo sesi, gwo sela ba doktè edikata blablabla pale. E sa fè yo toujou di nou edikasyon, edikasyon nòmal lan vrèman vre e pa lekòl ou jwenn li. Edikasyon sa rele edikasyon ou te dwe jwenn li lakay ou. Nan men manman ou, nan men papa ou, nan men gran tonton, nan men gran grann ou. Si w rate edikasyon sa ou konprann ke paske yo mete w nan pi gwo lekòl ki egziste, nan pi gwo sesi seleti nan ou etidye nan ke ou panse se sa k pral fè w yon fanm demen oubyen k pral fè w yon gason demen ou chire. Paske edikasyon sa ou vin pran lekòl lan ki se inivèsite, ki se sesi a, se yon edikasyon ki vin fè w ka rantre yon seri de kote, ki ka vin pèmèt ou pale yon seri de kote. Men m garanti w si ke ou pa gen anyen ou te gentan pran avan edikasyon ke w pran a lise a, tonnè boule m, menm si w gen dwa se yon gwo sesi ou se gwo sa, depi w ouvè dyòl ou pale y ap gentan wè w se yon pa itil, ou se yon gwoso modo. Ou poko janm wè kote nèg edike ap voye AA. Ou poko janm wè fanm edike k ap voye AA nan figi moun. Pandansetan ti malerèz ki leve, tèt gridap ki leve andeyò, ki leve sesi an, li di w 3 grenn pawòl, ou di kèt! Ti pitit, nan ki fanmi ou soti? Sa pako janm rive w? Pou kòman pou tande yon timoun ki leve Ayiti, ki leve andeyò, k ap pale, k ap ba w yon pwen, ou pran san w pou tande ti pitit la k ap pale, aprè sa w di, ti pitit, nan ki fanmi ou soti? Nan ki zòn ou soti? Sa pako janm rive w? Humm? So. Sa w di la patwon? What? What was that? Guys, m gen lenpresyon m pale twòp. Depi aprè m ap prede pale. Yeah, m pale twòp. Pou m fèmen kloti lan, m ap di sa yon dènye fwa. Bòn k ap travay lakay ou a, ti domestik k ap travay lakay ou a, moun Ayiti yo, se moun yo ye tou. Papi, ban m yon ti chans pou m pale non baz. Lè m fini n ap pale. Se moun yo ye tou. Sispann gade yo avèk bouda zye. Sispann fè yo santi ke yo pa imen. You know, paske se moun yo ye tou. Ou konprann sa m ap di nou an? Donk, Carel, se patnè, se gason w ye, se gason m ye. Monchè, si m di w m pa konprann ou, m konprann ou baz. M konprann ou mil e mil fwa. Wi, se yon gwo erè l ye wi, patwon. Se yon gwo erè l ye paske, you know, ou gen madanm, ou gen pitit. You know, se yon mank de respè, m kapab di w, pou madanm ou a pitit ou. Men, an verite, sa te ka rive nenpòt nèg. Sa te ka rive nenpòt nèg. So, jounen jodi a, nèg k ap vin kouri dèyè w, k ap vin pale tenten de ou menm yo baz, trust me. Se paske se kou pa w la k deyò a ki fè yo ka gade anba w. Paske se ou k mal chita kounye a la ki fè yo ka gade anba w. Se lè pa w poko rive, oubyen yo stil nan fènwa toujou, oubyen yo stil an kachèt toujou, oubyen limyè a poko sou yo. M garanti w, menm nèg, si w ap pran, menm nèg ou wè k ap pale w an jodi a, menm e pa jodi a, e pa kounye a, but, y ap rive sou ou kanmenm. Donk, se te yon plezi m te pale ansanm avè nou. Rete avèk lapè. Pataje live sa paske l gen anpil bagay ladan l ke lòt ta dwe tande. Se yon live ki trè enpòtan. Pataje l, fè l pase paske moun Ayiti mal konprann yon seri de bagay. Limenna Ayiti mal konprann yon seri de bagay. Gwo zotobre Ayiti mal konprann yon seri de bagay. Li lè li tan pou n sispann maltrete bòn. Li lè li tan pou n sispann maltrete domestik lakay nou. Paske se pa chyen ke yo ye. Li lè li tan pou n sispann fè timoun dòmi devan kabann. Li lè li tan pou n sispann fè timoun dòmi sou vye atè mi yo, sou vye glas Ayiti paske l pa gen mwayen, paske l malere, paske l se yon ti pòv, paske se pitit sòyèt ke l ye. Li lè li tan pou bagay sa yo sispann. Paske ou fè ase kòb pou ta mete tout timoun nan lekòl. Men ou pa vle mete l lekòl paske si l al lekòl, travay ki gen pou l fè a p ap gentan fèt. Oubyen je l a klè yon lè. Li lè li tan. Donk, si live sa rive sou ou, ou mèt pataje l. Ke Bondye beni w. Pase yon bon jounen. Orevwa. Fin pale wi. Baz, tu veux dire quelque chose? Ou vle di yon bagay? Oh, apa w grandi men. Non, pa rale non, pa rale anyen. Apa w grandi Dez? Ou grandi wi men. Ou grandi wi. Look. Say hello. Di bonjou. Nou pa fè entèvyou jodi a non. Dènye fwa m fè yon entèvyou ansanm avè w baz. E m pa konn sou ki stil ou te ye. But sa pa t byen pase. Jodi a nou pa fè entèvyou. N ap kite entèvyou yon lòt lè, ok? Di orevwa. Orevwa. Non, e Romel, wi, Carel voye AA wi. Men sa ke m pa rann kont, m pa renmen tèm moun y ap anplwaye a, y ap di l koucha. E kòmsi m ta di w bòn nan se yon chen ke l ye. M gen lenpresyon si, ou wè sa m ap di w la, bon, gade m fin pini, m ap retounen ba. M gen lenpresyon si Carel te fè sa l te fè avèk yon moun ki te gen, you know, yon moun ki te nan pwòp sans pa l, oubyen yon moun ki te gen sesi, jan ke y ap pale de li konsa, yo pa t ap pale de li konsa. M gen lenpresyon tout pale anpil sa fèt, yo t ap di wi, Carel twonpe madanm li konsa tou, yo pa t ap di anyen, paske Pifò ayisyen son, yo toujou di pifò ayisyen twonpe madanm yo. Men lesansyèl e paske m rayi de fak ke l fon bri a, se paske se yon bòn li ye a. E kòmsi m ta di w ta vle fè sanblan, oh nan tout fanm ki genyen pou ta twonpe madanm ou sa yon bòn. Yon bòn, e kòmsi m ta di w bòn nan se yon bèt. Yo, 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 n ap goumen wi baz. Oh, pa wè m ap pale menn, sa k pase w la menn? Yeah, e kòmsi m ta di w Yo vle fè santi ke bòn nan pa gon, pa yon imen, you know what I'm saying? Se sa fè, e sa k plis pwoblèm nan wi menn. Yo, w ap fè bagay ou pa sipoze fè la wi baz. Relax, relax, relax. Donk, m p ap ba w manti, m bay Carel ti tò. But, m pa ka krimine nèg la nèt ale menn. You know? M pa kapab. Bon, mezanmi, se te yon plezi, m wè l ap monte la. M p ap rete, m ale, ke Bondye beni nou. Pase yon bòn sware, yon bòn jounen. Amen.